Bonswa ankò zanmi m yo. E n ap prale pou dezyèm kou nou. Jodi a la a, m di nou byenveni ankò nan konkou anglè. Mo komen an anglè. Jodi a nou pral travay can, come, could, do, epi feel. Jan nou prale la, n ap efase sa a pou nou kòmanse. Bon, enben, can. N ap kòmanse avèk can, ki vle di kapab. Ok, donk, kapab an kreyòl. Can nan, kijan n t ap ekri l, si n t ap ekri l an kreyòl pou l sonnen byen an anglè a, nou t ap ekri l can. Èske nou wè l? Byen fasil. Bon, kounye a n ap atake dezyèm nan, ki se come. Come, to come. Ki se yon vèb. To come. Come nan, kisa l vle di? Li vle di vini. Venir an fransè. Kreyòl la di vini. Donk se to come. Come nan, kijan n te ka ekri l pou l ka pwononse byen? Nou te ka ekri l konsa an kreyòl. Come. Nou wè l? Donk se konsa pou nou pwononse l, pou l sonnen byen. Come. Ok, zanmi m yo. Lòt la ke nou pral atake kounye a la, se could. Could la avèk can nan, gen yon gwo diferans. Yo vle di menm bagay, men gen yon gwo diferans. Se tan. Se tan. Ok. Can nan li menm, li di w kapab. Could la li menm, li di w te kapab. Èske nou wè kijan n te ka di l an kreyòl? Te kapab. Donk se menm kapab yo, men sa li menm te kapab, se yon bagay ke m te ka fè. Avèk lè yon bagay ou ka fè, avèk yon bagay ou te ka fè. Se de bagay diferan. Se sa could la li menm. Ok? Donk could. Could la, si n t ap ekri l pou l sonnen byen nan zòrèy nou an kreyòl, m ap ekri l konsa. Could. Nou wè l? Could. Byen fasil. Ok. Bon. Apre sa, nou gen vèb to feel. Vèb to feel. Ok. Menm la nou wè l gen de e sa yo kole konsa, se to feel. Ok. Ki vle di resanti. Se konsa l vle di. Resanti. Sa vle di santi. Ou santi yon bagay. Li pa oblije sèlman nan po w, tankou lè w ap santi yon bagay avèk po w, oubyen lè w santi yon bagay, ou touche yon bagay, ou santi l, oubyen lè w resanti yon bagay nan lam ou, nan kè w, tout sa, ou konprann, feel love, lè w feel love, se pa yon bagay ou ka touche, se yon bagay ke, sa vle di feel love, ki sa l vle di, santi lanmou, ou resanti lanmou, se yon bagay ou pa ka touche, donk se sa l vle di, feel, li pa oblije se yon bagay ou ka touche sèlman, li ka vle di yon bagay ou pa ka touche non pli. Donk, santi, resanti, oubyen an fransè, ressentir. Donk, se sa l vle di. Si n t ap ekri l an kreyòl pou l sonnen byen, men ki jan n t ap ekri l, feel. Men li. F-I-L, feel, tankou yon fil. Yon fil, yon kòd. Ok, konsa n t ap ekri l. Epi, pwochen vèb la, to do. To do. To do a se fè. Sa vle di m ap fè, w ap fè, n ap fè. Se. faire an fransè. Donk se to do. Ok? Do a, byen fasil. Tankou se yon bagay ki dou, yon bagay ki dous, nou ekri l konsa. Do. Èske nou wè l? Byen fasil, mezanmi. Ok. Donk, n ap rekapitile mo yo ankò. Nou te gen can, ki se kapab. Nou te gen come, ki se vini. Nou te gen could, ki vle di te kapab. Nou gen do, ki vle di fè. Epi nou gen feel, ki vle di resanti, santi. Enben, m salye nou ankò e pase yon bon jounen. Epi, n ap wè yon lòt fwa pou yon lòt kou.